Jan ke n te anonse w, ebyen Mario Antonio Palacios Palacios se youn nan mèsenè kolonbyen yo lapolis ap chèche tandiske li la toujou nan peyi Dayiti. Hum! Yè samdi ki te 21 dawout la, jounal kolonbyen ki rele Semana pibliye temwanyaj kolonbyen Palacios ki nan mawon depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse. Men sa l rakonte bay jounal la. Tande byen. Nou t ap eseye sove pandan yo menm yo t ap eseye asasine nou. Palacios eksplike kòman polisye nan peyi Dayiti kòwonpi. Bon, sa se vre. E si pou m rann tèt mwen bay lapolis, fòk m gen garanti, sinon mwen prefere lage tèt mwen nan lanmè. Se sa l fè konnen. Mwen pap janm rann tèt mwen bay lapolis. Mwen vle bay verite, bay tout verite sou sa k te pase a. Mwen se yon fijitif devan lajistis, men ann Ayiti, pa gen okenn garanti. Nan peyi sa, polisye yo trè kòwonpi. Mwen sove akoz de koulè po mwen. Pandan jou sa te pase a, mwen te kache yon kote. Mwen pa vle diskite ak moun ke m pa fè konfyans. Men, mwen panse mwen kapab pale ansanm avèk jeneral lame fòs kolonbyen an, lapolis Kolonbi, ansanm avèk minis defans san bliye prezidan peyi Kolonbi a, li kapab avwe yo sa ki te pase a, paske moun sa yo li fè yo konfyans. E mwen bezwen èd nou. Mwen vle pale, mwen vle di tout, mwen vle eksplike tout sa ki te pase. Mwen pa vle nou abandone m, paske si nou abandone m, m ap oblije lage tèt mwen nan lanmè. Adje! Frè e sè byeneme, nan dat ki te 23 jen an, yo te mennen nou nan lasware nan yon otèl, e apre yo ta pral mennen nou nan yon kay. Mèt kay sa a gen orijin chilyen. Yo te pale nou de yon misyon ke nou gen pou n al akonpli. Nou pral kaptire yon òm. Nou pase 3 jou nan kay sa. Nan jedi maten, nou kòmanse fè travay la. Nou te divize an plizyè gwoup. Dezyèm gwoup la, se li ki te chaje pou te antre anndan kay prezidan. Te genyen plizyè machin tou. Men, moun ki te nan dezyèm machin nan, se yon seri de polisye ansanm avèk James Solages, ki te gen yon megafòn nan men l e ki t ap di, e, DIE, e moun sa yo te la pou yo te netralize polisye ki te ozalantou nan kay prezidan. Lè n te kòmanse avanse, te genyen sèjan R. Edwin Blanquitel, li te grenpe nan yon echèl pou l te ka ouvri baryè a. Men a grand etonnman, lè yo parèt yo wè baryè a te deja louvri ap tann yo. Donk, e te genyen moun ki te anndan. Li fè konnen tou, ajan ki t ap sekirize kay prezidan, yo kòwonpi, pa gen youn ladan yo ki bon. Nou te jis tire kèk kout bal epi nou te pase antre paske pòt prensipal la te deja louvri ap tann nou tou. Lè nou antre, nou fouye yon premye chanm, nou fouye yon dezyèm chanm ki te aletaj, e lè n monte aletaj, agoch te gen yon chanm ki te genyen rad ladan, lè n gade adwat te genyen rad tou, e sesi te vin gen yon douch pi devan. Yo t ap chèche pou yo wè kote yo jwenn prezidan. Yo gad agoch, yo gad adwat, yo pa jwenn prezidan. Epi yo menm gwoup sa, yo retounen, yo al chèche bal pou yo mete, pou yo remonte ankò. Ebyen, lè yo te fin remonte, a grand etonman, li gen yon kouzen l ki te nan misyon an tou, ki se Romero. Romero li menm ta pral poze kesyon sa, kot prezidan? M pa wè l non. Epi se lè sa, li ta pral wè prezidan kouche atè a ansanm avèk madanm ni, li deja mouri. Lè l aprann ke prezidan mouri, sa l fè? Ebyen, rapidman, twoup pa l la kòmanse chèche materyèl elektwonik e y ap fouye sal la an menm tan. E aprè yo resevwa lòd pou kite espas la paske operasyon an te echwe. Donk yo ranmase tout sa yo te kapab, yo soti ansanm ak li. Lè yo soti, James Solages, li wè l, li dezespere paske kou a mal pase. Li di, O wi, non, non, se Dimitri, se Dimitri! L ap eksplike youn ki rele Manuel, e Kolonèl Mike avèk Ribera. Donk, l ap eksplike yo se Dimitri, e Dimitri ki lakoz operasyon an mal pase. Men, tank l ap site non Dimitri a, li pa konnen ki sa l gen ansanm avèk Dimitri, men l just tande yo ap site non Dimitri. E aprè, kolonèl sa vin di l ke prezidan mouri. Nou kòmanse retounen lakay e se pandan n ap desann ti mòn nan, ebyen, nou vin kwaze ansanm ak lapolis. James Solage ansanm avèk Blanco kòmanse di se operasyon DEA Get Back. Ba nou pase pou n kapab soti. Epi lè sa a, lapolis li menm kontinye fè bak. Epi sa ki pral grav, lè yo rive bò katye jeneral lapolis la, e se la yo pase tout matine a paske yo pa t ka soti, yo vin fèmen yo anndan. Donk, pandan moman sa a, gen plizyè apèl ki pase. Yo rele yon sèten Arkengel Antonio, di Tony, ansanm avèk divès lòt ankò pou wè kòman yo ta kapab ede yo pou yo soti nan zòn nan, malerezman anyen pa t rive fèt. M pa konn kiyès ki touye prezidan. Non, non, m pa konn kiyès ki touye prezidan. Mwen jire sou fanmi mwen, sou pitit mwen, mwen pa konnen kiyès ki touye prezidan. E lè m rive m nan pyès la, mwen te wè l kouche atè a, li te deja mouri. Donk, mwen te jwenn Djepès, Romero avèk yon lòt ki rele Pipe. Yo di m prezidan mouri, men yo pa di m se yo k te touye l. Men mwen menm, se pa mwen k touye prezidan, mwen pa konn anyen nan bagay konsa. Men kounya la a, mesye sa yo nan prizon, yo lage chay la sou do mwen menm ansanm avèk lòt moun ki mouri yo. Donk, misye li menm nan mawon, l ap mande padon, epi sa w tande a, lòt yo menm, y ap bay tout pawòl pou wè kòman yo te kapab arive lave tèt yo. Lòt polisye yo te monte kont nou. Kounya la yo kòmanse tire sou nou. Yo ap masakre nou. Yo tire nou avèk Remington 2.50. Yo vin nan kay kote nou te ye a. Yo tire yon grenad e se grenad sa ki lakoz Romero mouri. Manuel li menm li te blese. Li te rete atè a epi l di lòt yo, pati, kite kote a, degaje nou, sove lavi nou. Libera li menm te soti ak 2 lòt kòmando pou l t al rann tèt li. Men nou menm nou pa t aksepte fè sa. Nou te monte yon eskalye se menm moman an nou vin parèt bap pou bap ansanm ak lapolis. Donk genyen ki kouri, genyen k al kache e mwen menm nou sot tonbe nan yon twou e se nan twou sa mwen te kache, mwen bare kote m te ye avèk yon moso katon jiskaske nwit la vin rive. Paske si m te bouje nan moman an ebyen mwen te ka mouri yo t ap tire m donk mwen rete la pou jiskaske nwit la vin tonbe. Manuel te di m pa tire sou polisye yo, paske si nou tire yon polisye bagay la ap vin pi grav pou nou. Nou pa t janm fè sa, nou t ap epanye lavi yo. Men yo menm, yo te refize epanye lavi pa nou. Yo krible nou ak bal pwen 50. Nou vin rive yon kote, nou pa gen bal ankò. Nou te twonpe nou, nou te rasanble tankou yon bann timoun ki t ap manje bonbon paske nou te wè kòb yo ta pral peye nou an t ap vrèman enteresan e non sèlman sa tou, li t ap itil nou. Lè m pral soti nan twou a, li te anviwon 7 ou 8 è nan aprèmidi. Mwen travèse yon ravin, mwen soti tou dousman. Mwen tande Manwèl kriye mwen bezwen èd epi boum polisye ki te sou wout la debake kote l te ye a, yo tou fin tire l. Donk kounye a la a, mwen poukont mwen sou wout la. Mwen pase sou yon ti mi epi mwen vin tonbe sou gran wout la. Mwen fè bò goch, mwen antre nan yon twou e mwen repoze mwen la. Vè 8 è, lè m retounen mete tèt mwen deyò, mwen gade anwo, mwen gade anba, mwen pa wè polisye. Lè m fon ti parèt tèt mwen plis, mwen wè polisye yo nan yon distans ki pa two pre m. Epi, men, m wè si m deplase, jan polisye yo poste a, m ap gentan ale yo p ap gentan kenbe m. Donk sa m fè, mwen retounen kache kote mwen te ye a, jiskaske nan demen maten vè 6 è 30 konsa. Te gen yon jenn gason ki t ap pase sou yon moto tèt li te chòv, mwen depoze lapat sou li, mwen monte moto a. Mwen pase devan polisye yo, san yo pa rekonèt mwen, m ap gade yo, m pase byen fasil, m ale. Mwen antre nan yon vilaj, mwen achte rad, mwen chanje m nèt e depi lè sa a, mwen kòmanse fè ti flannè. Donk li pa etonan pou tande Palacios lòt semèn k ap vini la, l gentan gen ti mennaj nan blòk anlè a paske l toujou la, li toujou nan peyi a, l pa ka pase sou lanmè, li pa ka pran avyon pou l tounen lakay li. Nou kapab konprann fenomèn sa? Li pral eksplike ke l kontre ansanm avèk yon moun ki pale espanyòl. Mwen mande l pou l mete m yon kote ki sekirize, paske yo ap touye m si yo jwenn mwen. Li mennen m nan yon kay ki genyen yon dam. Nou menm ki soti Kolonbi, nou twonpe nou. Nou reyini tankou timoun ki vin manje bonbon, paske yo t ap ban nou. yon lajan ki vrèman t ap bon pou nou paske salè a se te 2700 dola pa mwa. Byen avan. Donk, nou pa t vini antanke mèsenè pou nou te touye, men nou te vini antanke mèsenè pou nou te travay nan domèn sekirite, ki se sèl bagay nou konnen. Yo transfòme kamarad mwen yo ak yon bann anyen, yo pa ba yo okenn enpòtans. Yo ekspoze yo, yo pa gen aksè ak anyen nan prizon an, e yo prevwa mete yo menm kote ansanm avèk lòt gwoup gang ki nan prizon nan peyi a. Èske w wè de zen? Kenbe kote pou te mete yo, Palacios? Kote pou yo te mete yo, Palacios? Esplike m ki kote yo ta pral mete yo? E l fè konnen tou, mwen mouri menm anvan mwen rann tèt mwen. Paske, nan lame, yo pa t janm aprann mwen, jamè yo pa t janm aprann mwen pou ke mwen te rann tèt mwen. Donk, li fè apèl ansanm avèk minis defans la, chèf lame Kolonbi a, chèf polis la ansanm avèk prezidan Kolonbi a pou pote l sekou, pou di yon mo pou li paske li menm li p ap al rann tèt li. E non sèlman sa tou, li vle bay verite, men fòk ke li garanti pou ke li kapab bay verite li konnen an. Frè e sè byeneme, atravè deklarasyon l gon bagay nou dwe konnen. Lè l pale de polisye ki kòwonpi, la a s on gwo pwen wi. Donk, pa gen anyen ki pou fè l desann al rann tèt li. Bagay sa grav wi. Atò, ou wè, mesye yo gen kran, yo gen kapasite, yo gen kouraj pou yo al chèche yon ekip mèsenè pou yo ap peye yo konbyen kòb? 2000, gen ki te 3000 dola ameriken pa mwa. Tandike polisye ki la yo, yo p ap janm ankadre yo. Yo p ap janm ba yo yon salè ki elve pou ke yo kapab fè djòb yo ap fè a, pou ke yo pa rantre nan kòripsyon. Paske, kwè m si w vle, yon ti polisye k ap touche 15 mil, 16 mil goud le mwa. Donk, imedyatman l tande 2000, 3000 dola ameriken, kwè m si w vle, zizye l ap bat paske li reve byen vire, li reve vwayaje, l anvi kite peyi a, w wè sa m di w la, l anvi bèl ti gason nan blòk la, nou kapab konprann. Donk, lè w lage 15 mil goud nan men w polisye, eksplike m kòman l pral fè depanse l, si l gen madanm, si l gen pitit, se sa k fè w wè nan lari a tou, yo pa gen respè paske moun yo kwaze yo, chofè machin, yo souvan brase yo paske yo nan grangou vre, yo nan mizè. E, dèfwa w konn ap gade polisye a, si se pa li k fè efò a tèt li, enstitisyon an pa ba yo inifòm, gen yo wè inifòm yo blaze, yo chire, yo lèd. Donk, an se sans, pa gen avni anndan lapolis la. Bon, antouka, m espere ke sa chanje paske polisye yo vrèman, vrèman kòwonpi. E kwè m si w vle, tout sa ki te konn pase nan tan avan yo, kit se te militè, donk avan sa nou konnen te gen lame, kounye a la se lapolis, pa gen anyen k ap fèt jounen jodi a pa gen polisye k antre ladan. Paske tout gwoup bandi ou wè nan peyi a aktyèlman, gon gwoup polisye ki fè pati de yo. Donk, verite sa nou pa ka pase sou li. E polisye yo kòwonpi vre. M pa di tout an jeneral, men m kapab di omwen 50 a 55 pousan nan yo vrèman kòwonpi. Paske, kòman w te ka konprann pou yon ekip polisye ap sekirize yon prezidan? Se yon lòt ekip ki te ka vin fè sa wi. E kote bagay la grav, menm chèf ki nan pi wo nivo a, li menm k ap kòdone, ebyen, sekirite prezidan, li menm tou l te deja jwenn ti pati pa l ki yon total de 100 mil dola ameriken anviwon pou ke li te pase lòd ansanm avèk tout polisye ki te sou plas yo pou yo pa tire, pou yo pa tire sou mèsenè yo, kite baryè, pase antre, epi al antre, al nan savann nan, al fè sa nou kapab, tandike yo peye w, ou se responsab. Donk, kote responsabilite w la pase? Ou wè mèsenè a eksplike, lè ke yo sot anndan, yo di misyon an mal fini, donk an se sans, li wè figi James Solage gon dezespwa, paske James Solage wè l pa gen pouvwa ankò. Li wè bagay la tris, li wè bagay la di, li wè jan kòmsi bagay la ta pral pase a, li p ap konsa ankò. Jan l santi l ta pral ouvè kò l nan palè nasyonal, li p ap ka ouvè kò l konsa. Epi l kòmanse site Dimitri.